Mezanmi bagay sa terib yè swa prèske tout gang yo nan lakou peyi Dayiti òganize gwo serimoni mistik. Tout ti mesye yo deside yè swa ki te 16 avril 2024 la, jou pou jou dat pou dat ke yon gwo bizango toujou sòti fè tout pakou tout peyi an nan jou sa a, enben mesye yo te pwofite fè gwo seremoni vodou. Lasosyete moun ki sòti anndan peyi Dayiti, nan zòn tankou Jeremi, nan Latibonit, moun ki sòti nan Jakmèl, moun ki sòti nan Gran Chemen, Bwa Kochi, Kochi Fon, donk tout moun ki sòti nan zòn sa yo ka konnen, donk nan Savann Dezole konnen. Chak 16 avril gon bizango ki fon piwèt prèske nan tout peyi an. Bagay sa a te pèmèt ke tout chèf de gang yo deside fè gwo rankont mistik pou mete zonbi sou chak sòlda ke yo genyen. Ann ale non mes frères et sœurs amis, nou egzakteman aktyèlman la nan baz 400 Mawozo. Non sèlman Inosan Vitelòm yè swa te frape nan Pènye, ebyen mes frères et sœurs et amis Lanmò 100 jou egalman fè gwo seremoni vodou yè swa. Se pa de koze k pa fèt anndan an. Mes frères et sœurs amis kisa k pase? Mesye ki konstate ke chak lapolis kòmanse el deside li voye plizyè nan yo al jwenn bawon, ebyen mesye yo te deside di kounye an fòk yo chanje faz batay la, donk fòk yo fè yon batay ki pratikman non sèlman yon batay a pye atè, men se yon batay mistik. Mesye yo te pwofite de jou sa a ki se 16 avril 2024 sa a, ki se yon dat 16 avril lan, chak ane yon sosyete mistik toujou sòti sa l jwenn li jwenn e sa k bezwen l mete bagay nan men yo. Enben medam, madmwazèl e mesye, mesye yo nan baz 400 Mawozo te swiv konsèy Inosan Vitelòm ak mesye Lyankou yo, yo òganize egalman gwo seremoni vodou yè swa. E bagay sa a ta pral pèmèt ke gen anpil ti sòlda k pran lwa. Se pandan, mes frères et sœurs amis, aksyon sa yo ap fèt, se lè sa w pral rann kont majorite ti sòlda sa yo gen gwo dyab sou yo. Enben, Lanmò 100 jou, ki se yon ougan egalman, enben, finalman reyini pou pi piti 7 bèf yè, misye reyini bèf, misye mete lajan, misye mete kleren atè, misye mete anpil bagay atè, e l finalman di nenpòt jan sa ye, medam, madmwazèl e mesye, tande m byen wi, donk l ap mete gwo zonbi sou li menm e l ap mete gwo dyab sou yon ti sòlda ke l renmen anpil. Majorite sòlda yo genyen pwen k pa pran nan bal, men gen anpil nan yo aktyèlman la, li ba yo pwen. Donk lè mesye sa yo ap vin batay ansanm ak ou menm, o minimòm, y ap gen nenpòt 2 zonbi akonpanye yo. Mesye dam lasosyete, m chwazi fè emisyon sa a paske m genyen yon konfrè jounalis ki toujou ap fè de bon entèvyou ak mesye yo, mesye yo okouran tou, mesye yo pa gen pwoblèm pou enfòmasyon pran lari, piske yo di manyen youn manyen tout, sa k fèt li fèt nèt. Enben konfrè a pataje ak nou menm, donk kisa k ap pase aktyèlman la anndan majorite baz yo. Se sa k fè w ap wè yè, pa prèske gen yon bal ki pete nan divès zòn. Nan ti zòn ou te tande katouch ak pete, se jisteman yo t ap preokipe lespri lapolis oubyen popilasyon an nan kèk zòn, jisteman pou materyèl, pou ougan, pou wonsi kanzo, pou tout moun, badikan, pou tout moun yo ka pase avèk materyèl yo. Lè yon bal pete sou Channmas, lè gen yon sant datansyon sou Channmas, enben mesye yo nan baz 400 Mawozo, moun k ap vin nan seremoni mistik lan, moun k ap vin nan aktivite yo, ap gen posibilite pou yo pase jan yo vle. Y ap kapab fè tout piwèt la jan yo pito. Mes frères et sœurs amis, pral gon pwoblèm nan peyi sa a si lapolis pa leve pye l. Antouka youn nan bagay ke m ap di sa k konn priye priye e sa ki ka fè lòt bagay la tanpri pran ti tan fè l tou paske mesye yo pa nan tenten. Bagay sa a ka pote anpil kè sote. Antouka mes frères et sœurs amis, lapolis veye zo w. Mesye dam lasosyete, mwen te fè yon piwèt pou m al gade sa k ap pase nan santrevil lan. Mwen tèlman sezi lè m wè sa k ap pase anba a lavil, mwen mande tèt mwen èske mes frères et sœurs amis, m ap kapab on lè, si mwen deside m desann anba sou Channmas lan, oubyen m desann nan santrevil lan, èske m ap gen kè pou mwen ta pale de li paske pou sa m te konnen. Mwen voye yon jounalis al fon piwèt. Nou te deside pou n bay kòb an reyalite pou nou jwenn imaj sa yo. Mes frères et sœurs amis, anndan yon blende, n ap filme pou n wè kòman santrevil lan leve. Mezanmi, lavil ou te konnen an, pou moun ki te konn sou pay, pou moun ki te konnen tout zòn anba trè trè byen, gon ti kote pi ba ministè enteryè a, nan zòn sa w te konn al pran ti ji w, nan zòn sa w konn al pran ti aktivite w, ou konn al manje, ou konn al enjoy ou. Mes frères et sœurs amis, vini avè m ann al fè eksperyans lan. Pa rete anyen non nan zòn sa. Bagay la konplètman konplike. Youn youn moun ke w kwaze se moun ki pratikman ki swa tèt yo pa dwat, oubyen gon dènye bagay yo te bliye lakay yo, yo fon piwòt y al pran l. Gen moun menm ki menm sèmante sou lavi yo di, Yo pa gen lòt kote pou y ale non, yo pa gen anyen ke yo ka fè. Kèlkeswa fòm bagay la, y ap oblije antre ladann. Mesye dam lasosyete nou pral kite w avèk imaj sa. Men avan m ta renmen pataje enfòmasyon sa ak ou menm, yon enfòmasyon k ap domine aktyalite a depi yè swa, kote ke majorite moun te vrèman bezwen konnen kisa k ap pase nan sa ki gen a wè ak kesyon gaz nan peyi Dayiti, galon gaz ki te deja monte a prèske 350 dola ayisyen. Donk, ebyen, medam, madmwazèl e mesye, enfòmasyon an te vrèman ap manje yè swa pou moun yo te konnen kisa k ap fèt, piske tèminal Varreux te enfòme fè konnen ke, donk, ta genyen yon bato gaz ki vini. Wi, efektivman, genyen 284 mil galon dizèl ki vini, e genyen 352 mil galon, donk, gazolin ki fon piwèt. Deja genyen 76 kamyon sitèn ki chaje e ki ap monte egzakteman nan direksyon de Pòtoprens ba Dèlma ki prale a Petyonvil. E kisa k pral pase? E kisa k posib? Kisa bagay la ye? Pèsòn pa konnen. Men youn nan bagay ki trè enpòtan m vle nou konprann, peyi a, gon bagay, gon bagay an verite ki dwe fèt. Ann ale, n ap fè piwèt la nan santrevil lan, ann gade kisa k ap pase nan santrevil lan. Ann ale, ann nan santrevil la.